pou m ba nou kòman yo rive nan gabèl la. M panse ke yo t ap pale de fè live pou lajan, prezante yon bagay, piske nou konnen sitiyasyon an deja, pa genyen sa rele festival akoz de kowona, nou pa konn kilè sa ap fini. E yo t ap diskite kòman mesye festival yo te ka fè yon gwo evènman e fè moun peye pou gade. E men gen mesye ki di ke li p ap posib paske moun yo pa gen lajan e moun yo, pay-per-view a pa mache pou HMI la. Se konsa bagay la te ye. Epi yo vin tonbe nan pale anpil, epi non Gabèl vin site. Carel site non Gabèl, epi gen Kit Kat ki just, kòman yo di, tchipe Gabèl. Ay, sa se derespektan. Fòk nou pa fè sa, sa se derespektan. Ou pa ka ap tchipe djaz nan HMI la, ou pa ka ap fè sa. Gon respè pou genyen, gon respè pou genyen pou yon djaz ki sot fete 14 an, 14 an Gabèl genyen nan biz lan, m panse ke mesye yo merite respè, menm jan ak Klass, menm jan avèk Nu Look, a tout lòt djaz yo, paske yo gen fanatik pa yo, gen moun ki swiv yo, yo gen moun ki renmen yo. M panse ke la ou detwi djaz la, ou vle detwi djaz la, ou vle moun ki renmen djaz la, e yo pa ka kontan sa. Yo pa ka kontan jan nou lage l konsa, m panse ke nou menm nou fè djaz la mechanste. M pral fè nou tande, aprè m pral di kisa Patrick Fabre li menm ki se manadjè Gabèl e di kòm mesaj. Misye fache tout bon. M pa janm wè misye fache konsa, m panse ke nou menm, lè m pral li pou nou sa misye di, nou menm na konnen kisa misye di. Antouka, ann ale avèk kòman mesye dam yo t ap pale de kòman yo te ka fè live festival, paske la a nou menm, non Gabèl la vin site, epi se lè sa a bagay la dejenere nan men yo, yo lage l jan yo lage l la, paske la a nou menm nou ka jije. Pataje live la, youn di lòt Patio Live, diskisyon konpa live, nou pote pwoblèm yo, ou menm w a pote solisyon yo.